Bonswa tout moun, non pa m se Jedeline Napoléon, mwen se yon jèn k ap viv Pòtoprens, mwen patisipe nan konkou ke Ti Moso Limyè ap òganize sou YouTube ki gen pou tèm Rechofman klimatik. Kote m ap gen 4 kesyon pou m reponn, avan menm reponn avèk kesyon sa yo, m ap envite w al abone ak chanèl Ti Moso Limyè pou Ayiti a, yon fason pou nou ka toujou rete konekte. Men kesyon m ap gen pou m reponn. Nou toujou ap di Ayiti se yon peyi agrikòl, poukisa tout sa n ap sèvi se yon bagay se bagay enpòtasyon? Pandansetan, gen anviwon 5 milyon moun k ap viv nan grangou. Kisa ki lakoz sa? Èske sa gen rapò avèk rechofman klimatik? Premye efè rechofman klimatik lan, se ke planèt lan vin fè pi cho. Lanati konstwi yon fason ke tout varyasyon, menm sa ki pi piti nan eleman natirèl yo, gen yon enpak gran ou piti. Sa pral depann de plizyè faktè sou kalite lavi moun sou latè. Rechofman klimatik rete youn nan pi gwo defi ke lòm ap afwonte pandan dènye tan sa yo. Kidonk, sa p ap etone w si m di w ke rechofman klimatik lan gen yon enpak sou koze pwodui manje nan mond lan, espesyalman Ayiti ki gen yon mòd pwodiksyon ki trè akayik. Jodi a, peyizan ayisyen yo plenyen anpil sou varyasyon sou jan lapli tonbe. Yo estime ke nan tan lontan lapli an te gen yon peryòd byen detèmine. Pèmèt yo fè previzyon epi konnen kijan yo kapab plante. Men, jounen jodi a, elas, anplis rechofman klimatik la gen yon sèten entanperi tankou siklòn, sechrès, elatriye, m pa bezwen di w ki efè fenomèn sa yo genyen sou pwodiksyon agrikòl lan. Donk wi, li afekte anpil pwodiksyon agrikòl lan. Men, se pa sèl faktè ki lakoz grangou an. Leta pa mete nonplis yon bon politik pou pèmèt devlopman dirab lan, ni chache solisyon. 10 a 15 ane ki sot pase yo, èske Leta ayisyen te mete sou pye yon pwojè pou konbat kont rechofman klimatik ak grangou? Si genyen, site 3. Wi genyen. Daprè rechèch ke m fè, nan ane 2015 yo te mete yon pwojè sou pye ki gen pou tèm Programme Aligné d'Action Nationale de Lutte contre la Désertification. Se yon pwojè ki gen pou objektif pou konbat kont kesyon debwazman. Nou konnen debwazman se youn nan koz rechofman klimatik. Nan kad pwojè sa a, gouvènman ayisyen ap chache non sèlman sansibilize moun yo sou kesyon koupe pye bwa san kontwòl la, epi ankouraje yo tou plante plis pye bwa. Dezyèm pwojè, Projet de décret sur la gestion de l'environnement ki te fèt 12 oktòb 2005. Se yon pwojè ki fèt pou pwoteje anviwònman. Li genyen ladan l anpil mezi ke Leta te deside pran pou konbat kont fenomèn sa a, pou pwoteje anviwònman epi fòse tout moun travay yon fason pou pwoteje espas yo. Twazyèm pwojè, pwojè Agritid. Se yon pwojè ki enpòtan anpil, ki gen pou objektif limite enpak katastwòf natirèl yo sou koze agrikilti. Malerezman, se yon pwojè ki limite sou yon pati nan teritwa a. Twazyèm kesyon m ap gen pou m reponn, nou gen yon solèy k ap boule nou chak jou. Poukisa nou pa itilize l pou bay peyi a kouran 24 è sou 24, epi lanse yon devlopman dirab, kisa jèn yo kapab di nan sa? Depi kèk ane apre ke tout moun fin dakò ke rechofman klimatik lan se yon gwo pwoblèm pou limanite, anpil peyi chanje politik yo sou anpil kesyon majè tankou fason y ap fè pwodiksyon, resous y ap itilize oubyen mòd enèji y ap konsome. Solèy, dlo, van, se yon pakèt resous natirèl ke anpil peyi jodi a ap chache eksplwate kòm sous enèji. Non sèlman yo pi pwòp pou lanati, men yo pa limite. Ebyen, w ap dakò avè m pa vre ke Ayiti kòm yon peyi twopikal ta sipoze sèvi avè l pou fè enèji? Poutan, jiskaprezan, youn nan gouvèneman yo poko mete sou pye yon politik aklè pou pèmèt sa. Antanke jèn, m ap pwofite de konkou Ti Moso Limyè ap òganize an pou m di ak Leta peyi m ke li lè li tan pou li pran bon jan desizyon k ap pote solisyon k ap dire pou avni peyi an, itilize solèy lan kòm resous k ap pèmèt plis moun jwenn aksè ak kouran nan peyi an epi lòt sèvis solèy lan kapab bay. Pa bliye, Plis yon byen fasil pou jwenn, se plis kòb w ap peye l nan pi piti. Solèy lan, ann itilize pou byen popilasyon an, ann panse pou byen kolektif lan olye nou panse pou yon gwoup sèlman. Bay 2 peyi nan mond lan ki chanpyon nan koze konba kont rechofman klimatik lan ke Ayiti ta dwe swiv, epi poukisa ou chwazi 2 peyi sa yo? Mwen chwazi Lasyèd ak Kwowasi. Poukisa mwen chwazi 2 peyi sa yo? Paske yo itilize yon bon politik. Premyèman, politik Lasyèd la li menm se fè rebwazman e prezève forè li yo. Epi li gen anpil enèji ki renouvlab. Epi pou Kwowasi, majorite enèji li yo sòti nan sous renouvlab yo e pa gen kabòn, tankou tèmik, nikleyè ak idwoelektrik. Nou gen tout resous ke lòt peyi sa yo itilize, nou te ka fè menm politik avè yo pou nou konbat kont fenomèn sa a.